Nou salye laprès pale, ekri, televize e an liy ki la a, e nou pwofite okazyon sa a pou nou fè lepwen sou yon sitiyasyon ke nou estime ki ekstrèmeman grav. Se kisa li ye? Gen yon sitwayen ki fè tèt li pase kòm yon otorite k ap rasanble moun e ki rele Marcel Moïse, je crois, e alyas Kòmandan Moïse. Kisa l ap fè? Se mache fè reyinyon epi fè ensitasyon a la vyolans e mande pou moun yo anvayi komisarya, dezame polisye, mande pou polis yo kite komisarya yo gran ouvè pou li, donk pou l antre. Donk, e nan sans sa, e etabli lis non moun ki pou, ke l dwe fè asasine ou autre. Donk, nan sans sa, nou menm, nou denonse sa, e nou mande otorite ki anndan peyi sa, nou gen ase de dokiman, nou gen ase de enfòmasyon pou ke nou menm nou kapab fè pote plent pou li, e pote plent pou li tou, e pou ke lajistis kapab fè limyè sou sitiyasyon sa e anpeche de pèzib sitwayen pa viktim. E nou kwè ke se lapolis e lame ki gen dwa gen zam nan men yo, e tout lòt moun ki gen zam nan men yo, fòk lapolis kesyone yo, èske yo gen otorizasyon pou li. Donk, nan ka sa a, e asosyasyon sa a ki bay tèt li non GRA e GRAM 13, GRA se òganizasyon an, yo gen otorizasyon minis afè sosyal nan Nò, m pa konnen si l fo, si l vrè, pou yo ouvri kont an dola e an goud. E answit, yo gen yon mouvman ki rele GRAM 13, yo menm GRAM 13 la oubyen G13, se yon gwoup malfra ki di ke yo menm yo la pou yo fè aksyon avèk inifòm DINEPA, fo badj lapolis, fo badj plak lapolis oubyen ministè enteryè e autres. Y ap deplase, yo gen motosiklèt, yo gen machin, nou gen tout enfòmasyon sa yo ki disponib pou nou enfòme otorite an plas yo. Donk, yo mete yon lis deyò de moun ke pou yo atake. Pa egzanp, genyen mesye, gen Zéphirin, les deux Zéphirin, direktè jeneral MICT, genyen Lucmane Delille, gen Richard Doré, gen Rosemond Jean, gen kòmandan Lesage, genyen radyo Vla pou yo ensandye de Roro Nelson, gen non pa m Fidel Monchéry, gen ponp gazolin Go pou yo ensandye, gen lòt lekòl ankò, e answit gen magazen Mikado ki nan Dèlma, ke yo estime se de magazen, de bagay ki pwòch moun ki gen rapò a pouvwa a. Donk, nan sans sa a, nou menm, nou di ke nou gen enfòmasyon e nou menm, non nou nan lis la pou yo fè atak sou li. Donk, nou enfòme lapolis, lajistis, nou enfòme otorite an plas yo, pou yo pran de dispozisyon pou yo mete mesye sa yo hors d'état de nuire. E m ap di nou ke mwen gen plis ke 5 mwa m ap swiv trajektwa yo, gen enfòmasyon nou genyen, e se pa voye monte, nou gen enfòmasyon de premyè men sou sitiyasyon sa a. Mèsi.